M ap salye w Guerrier, m ap salye Bob-C, m ap salye senatè Fortuné, m ap salye kòlèg Cheramy ki sot entèvni la a. E m ap salye tout oditè, oditris Karayib yo. M te jije bon pou m pa t entèveni nan dosye sa a, paske m estime jodi a tout bagay peyi a li trete sou lavwa piblik e tout enstitisyon ap desann vè le bafon. M ap fè yon eksperyans nan Sena ki katastwofik. Jodi a, mwen kwè tout moun k ap tande ann Ayiti kòm aletranje konnen senatè Jean Renel, ke y ap site non m la, se youn nan pi gwo viktim de Konsèy Elektoral Pierre Louis Opon an. Tout moun konnen senatè Jean Renel yo te fè eleksyon 9 out yo, kèlkeswa jan yo te fè l, pa t gen posiblite pou m pa t pase l nan premye tou. Tout moun konn sa. Tout moun klè sou sa. Menm kote yo te jije bon pou yo anile eleksyon an pou yo kapab redui m, moun sa yo konnen Senatus pase e sa rezon yo pa janm fè kontestasyon kont Jean Renel Senatus. M ap reponn rapidman pou m di, j'ai jamais été contesté. Pa t gen moun ki te konteste m nan eleksyon. E tout kandida yo, qu'il s'agit de Cheramy, de Tolbert, de Muraille, de qui que ce soit, yo te konnen tout sondaj te bay Jean Renel Senatus pa ka pa senatè paske popilasyon te vle l konsa. M pa t chwazi pou m pa t al nan dezyèm tou Antonio Cheramy. Yo pa t voye m nan dezyèm tou. Lè rezilta ont été proclamés par le CEP. Yo di Senatus premye devan, Cheramy dèyè m, Didier dèyè Cheramy, Muraille Jean Mito dèyè Didier. Mwen menm yo pa t di kiyès moun ki genyen ak kiyès ki pa genyen. Antanke yon moun ki ap fè dwa, k ap ansenye dwa, lè m li atik 42 pwen, 94.1 e 45.1 lwa elektoral la e konstitisyon an, m wè yo di, à l'occasion des élections, le candidat au Sénat qui aura est le plus favorisé au premier tour, n'ayant pas obtenu la majorité, est déclaré, majorité absolue, est déclaré vainqueur dans le cas où son avance par rapport à son poursuivant immédiat est égale ou supérieure à 25%. Li di, poursuivant immédiat. Lòske m wè yo bay rezilta sa a, m ale m al nan CEP a pou m al rankontre avèk responsab CEP pou m konnen èske m pase eleksyon m nan premye tou. Yo di m yo pa ka di m si m genyen, men yo pral fè yon deklarasyon. Le samedi 22, nan jounal Nouvelliste du samedi 22 au 23 août 2015, Mesye Ricardo Augustin deklare, Le Conseil électoral provisoire n'a pas encore dit qui a gagné ni qui a perdu les élections. Il ne s'est non plus prononcé sur les circonscriptions et départements où il va devoir reprendre les élections. Tout va se jouer pendant la contestation. Ce n'est qu'après cette étape du processus que l'institution électorale donnera sa décision finale sur le premier tour, a fait savoir le sieur Ricardo Augustin, conseiller. Partant de cette déclaration, j'ai été au BCED le 22 août 2015 pou m al mande pou yo aplike atik 94.2 e atik 45.1 dekrè elektoral la en ma faveur. Les juges du BCED ont jugé fondées mes demandes, yo di wi, sa lalwa di a se sa. E anvan m pran l mande anpil jiris konsèy ki pi gran pase m pou m mande èske m nan bòn vwa a. Yo di m wi, m ale m genyen. Sonje byen lè m fin genyen se OPON ki pran kòb leta, k al nan DGI, k al peye lajan leta pou l pousuiv mwen en son nom propre. M ale devan OPON nan BCEN, m kale OPON, m genyen. Mwen genyen paske m konn Site Solèy te soti pou y al vote m. Mwen konnen Kòniyon te soti pou al vote m. Akayè Kabarè te vote m. Men vagabon isit, yo vle detounen vòt la, yo di Senatus pa pral anba a. Paske gen bagay yo pou yo pase, pou yo fè dezòd, pou yo kontinye vòlè lajan Leta, pou yo kontinye vin avèk les mauvaises mœurs en Haïti. Fòk Senatus pa la. E pa konsekan yo t ap bare m. Erezman, sa k genyen pou chen nwa genyen pou chen blan, m te itilize baton lajistis pou m genyen. M ap di trè byen, a senatè la. Yo pa t voye m nan dezyèm tou. Je n'ai pas été l'organisateur des élections. Il y avait eu un organe, c'est le CEP. E CEP a li menm, ki sa l di? Atik 3, li di, le CEP est l'organe qui organise les élections. Il prend toutes les mesures et procédures tendant à l'accomplissement de ses tâches. Se sa lalwa di. Trè byen. Senatè. Se CEP a ki di kiyès moun ki gen kòman pou l genyen. Senatè Senatus. Donk, mwen menm, m al nan eleksyon, m defann tèt mwen, mwen genyen nan BCEN, lalwa di les décisions du BCEN ne sont susceptibles d'aucun recours, point final. Senatè, ann konkli, ann konkli, senatè Senatus. M ap konkli rapidman pou m di, mesye, kòman w te ka imajine pou e pa gen premye gen dezyèm? Kòman w te ka imajine premye tou pa t bon, se baz menm premye tou sa a, Cheramy di, Site Solèy pa t vote, Kabarè Akayè pa t vote a, se menm 100 vòt moun sa yo, yo te klase l nan dezyèm tou avèk Didier. Poukisa w pa t met Miray ladan l? Non men, senatè, Tout rete anfas. Paske yo pa t vle Miray vini. M dakò ak lit Miray ap mennen an wi. Mwen menm mwen pou yo. Si yo te, alò kòm malè pa pèmèt li, men pou yo ta pran pye m, pou mwen yo pa pran pye Chalami. Kòman yo fè pa pran pye l la? Ok. Antouka, senatè. Premye, dezyèm, m pase nan premye tou. Depi premye tou a pa bon, dezyèm tou a pa bon non. Wi. Senatè, donk, Cheramy di li menm li pa vle fè yon takotak avè w, dayè li pa te atake w. Non, li pa atake m. Li sèlman raple ke prezidan Konsèy Elektoral Pwovizwa lan te konteste w, konteste desizyon ke tribinal la te pran. Le président du Conseil électoral faisant le jeu de sa classe, faisant le jeu de sa classe, et j'écris actuellement sur ça, les visions de parlementaires. M ap di l ladan l, li te al konteste m pou m pa rive la, paske yo konnen pa ka achte Senatè Jean Renel. Ok. Pa gen moun ki konprann Senatè Jean Renel. Trè byen. M pa fè kontak avèk Cheramy, men m ap fè on lojik. Le deuxième tour ne saurait être bon lorsque premye a te gate. E sa yo pa t konprann. Yo wè y ap rale pye Senatus, yo panse yo ka rale pye Senatus, yo ka kenbe lòt paske se moun pa yo. Dakò. Mèsi anpil, senatè. Fòk nou fini. Mèsi, mesye. Mèsi. Bon travay. Bòn jounen. Bon travay. M ap fè travay mwen.